Mande pèp ayisyen, yon lòt fwa ankò, pran responsabilite nou, desann nan lari a, mete barikad, bloke wout, koupe wout, pou nou fè respekte konstitisyon an. E se yon avoka k ap pale avè w, kwè m si w vle. Si w mete barikad, si w koupe yon wout, si w bloke lari a pou fè respekte konstitisyon an, ou pa komèt okenn fot penal. C'est un avocat qui le dit, paske la a, ou fas a yon prezidan ki gen manda l fini e l deside pou l kenbe pouvwa a an vyolasyon de la konstitisyon. E lè sa a, ou menm sitwayen, ou nan yon sitiyasyon de lejitim defans, ou gen dwa bloke lari a, ou gen dwa koupe wout la, ou gen dwa mete barikad, al di se Mèt André Michel ki di sa. Ou gen dwa fè sa. E aswè a, bloke peyi a, bloke tout wout yo pou fè respekte konstitisyon an. Mande pèp ayisyen.